guys! Salut, salut tout le monde! Nou konnen non pa m se Sophie Love. Jodi a mwen avèk ti sè mwen Gati. Say hi! Hi guys! Se premye prank mwen m pral fè, guys. Men kòman nou pral fè prank lan. M pral fè kòmsi m nan diskisyon avèk sè mwen. Sè mwen gon pitit fi. So li renmen m anpil. Se kòmsi se mwen ki te fè pitit sa. Tèlman l renmen matant li. Kounye a m pral, I'm so excited guys. M pral fè kòmsi nou nan diskisyon. Paske m te gen pou nou te fè yon videyo ansanm pou nou te poste sou YouTube la. So nou pral fè nou nan, kòmsi nou nan diskisyon. Kote ke sè m nan pral fache avèk mwen. Li pral di m bon, nou pap janm kapab, e li pap vin la ankò. Li pral di nyès mwen an ke li pap ka wè matant li ankò. Ok, m al chèche l. Al chèche l kounye a. Stay tuned, guys. Be right back, guys. Oh my God. I'm so excited, guys. Tie your shoes. We leaving. Wè si prank la Come on. mache. M pral kriye. M pral kriye. M pral montre l ke mwen tris anpil, anpil, anpil. I'm excited, guys. I'm excited. I'm not happy. Why you don't tie your shoes? Hi. Hi, baby. M te prepare m t al fè pou m fè yon videyo la ansanm avèk ou pou mwen poste sou chanèl YouTube lan. Manman fè m fache. So se dènye fwa. E m kapab fè ti kiss pou ou bo konsa paske m pa kwè. E manman ap kite w vin la ankò. I'm so sorry. So I don't know why. Ou paske ou konnen mwen renmen l anpil e sa k fè w ap fè sa. Listen, baby. Hey, hey. Non, ou menm ki lakoz. Nou pa, tande. Se ou menm. Mami, listen. Se ou menm ki, non, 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 non. Mami pa byen ak Tati ankò. Non, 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 non. E sa k fè m pa t vle diskite sa devan l. M konnen l ap kriye, l ap fè mal. Mwen menm konsa l ap fè mal tou. Vicky, mami pa byen ak Tati ankò. This is your last time, okay? We're not gonna come back So here. why, poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Ou konnen l ap kriye, ou konnen l renmen m, men petèt ou pa bezwen antre li nan diskisyon. Tati ap toujou renmen w, ok? Tati ap toujou renmen w. So, ou pa t sipoze fè sa, Gati. Ou pa sipoze fè sa, so, mwen pi gran pase w e gran sè w mwen ye. Ou sipoze kòmsi pa antre timoun nan nan pwoblèm nou. M di w pa al rele l pou di l sa. Sa w bezwen al rele l pou di l sa? Just deplase lakay mwen, ou pa met pye w lakay mwen ankò. I'm sorry, men fò m di l paske mwen k pou mennen l la. Li pa ka kondwi pou l vin la pou kont li. So, ou dakò? W ap toujou renmen Tati? Hmm? Why are you mad? Because of Tati Chantal. What did she do? Nou te nan yon diskisyon, Tati Chantal di m yon bagay ke mwen pa t sipoze rele. Non, manmi di m yon bagay, m pa t sipoze rele Tati Chantal pou m di sa. Kounye a m rele Tati Chantal, m di Tati Chantal sa. Epi li fache kont mwen. Tati ou pa gen secret. That's why. Ou pa toujou di m nan lekòl wa yo di w Bon, mwen di w mwen sorry. Li pa t sipoze al di Tati Chantal sa m te di w pa di an. Why, Vicky? Why do you think? Mwen menm m p ap met pye m la ankò. M pa konn si ou vle toujou vin la, kòman w ap fè? I don't want to stop come here. Hein? I don't want to stop come here. So how you gonna come here? Mwen di w sa. Because mwen menm m p ap vini ankò. E mwen menm m pa ka ba l lakay ou. M pa ka ba l lakay ou paske pou sa w sot di m la, m pa kwè m ka mete pye m lakay ou. E ou konnen m renmen pitit la, ou konnen Vicky, m renmen Vicky depi lè li te nan vant ou, depi lè w ansent Vicky, ou konnen m konnen m renmen l. Fòk ou respekte sa, lè yon moun chè yon bagay avè w, yo di w pa di yon lòt moun li, ou pa sipoze di lòt moun li. Menm nan lekòl Vicky, Victory kon timoun, yo moutre l sa. Right, Vicky? Hein? Yes. That's true? Èske Tati gen rezon fè m sa? No. Ok, èske, I know. I don't know, I don't know. Èske ou pa wè sa m fè a bon pou m pa vin la ankò? Ou pa sipoze fè sa, ou pa sipoze fè sa. Ou te gon lòt fason, ou pa ta sipoze mete Vicky ladan, paske ou konnen m renmen l, ou konnen, gade jan w ap fè l kriye. Gade jan w ap fè l kriye, let's go, let's go. Oh, no, no. Oh, I'm sorry. You know Tati love you so much. Ou konnen m renmen w. Epi mande manman w gras pou mwen, di l konsa, di l konsa ke pou l padone m. Talk to her. Pale avè l, pale avè li. Al pale avè l pou l padone m pou sa m fè an. Vini non, vin pale avèk li. Pale avèk li, karese l, mande l padon. Di l konsa pou l padone mwen, paske mwen m pale avè l pou l padone m, li pa vle padone m. Mommy. Yes. Pale fò pou n tande, paske mwen menm, mwen menm si l pa tande, si l pa tande, l p ap janm kapab padone m. Mommy, can we still come here even when you're still mad? Oh, I'm mad with her. Yeah, but it doesn't matter if you're mad. It doesn't matter to you? But you have to forgive me. Forgive You me. teach her to forgive. How come you don't want to forgive me? You teach me how to forgive my friends when they do mean to me. So you have to forgive Tati Sophie when she does mean things and she did it by accident. She's the one who did it by accident. Yes, so I told her. You have to understand why Tati Sophie is crying. I don't care if she's crying. So I don't care. So you don't care about your own sister who cares about you? She doesn't care about me. Because m share yon bagay avè l, l al esplike Tati Chantal. Yeah, I know. She did it by accident. No. Yes, I did it by accident. Yes. How do you know? 'Cause E pa fòt mwen. 'Cause you told her the secret, so she wanted to tell Tati Chantal, and she did it by accident. She didn't know. M pa konn kòman m fè fè erè sa mezanmi, men kounye a men m p ap ka wè pitit la ankò. M pa t panse. You know what? Let's go. Oh, no, no, no. Let's go. No. Stay with me. Nou gon videyo nou pral fè ansanm. Stop crying. Let's Get up, Hey, set up camera. Victory, who is your mother? You. Okay. It's a video. Oh my God. But you love Tati Sophie, right? Okay. I will always love you. Okay? You can go. Go. No, I want you to stay with me. Rete avèk mwen. I have to. You have to go with mommy? Yes, I'm gonna go to school. Oh, okay. Okay. M ap rete la m kriye jiskaske m pa konn sa pou m fè ankò. Bye bye, Tati Sophie. But you still gonna love me? W ap toujou renmen m? Huh? M pwomèt ou, nou gen pou nou fè videyo a pou nou poste sou YouTube lan. Bon, men menm lè m pa pral lakay manmi, m pral nan lekòl ou a, ok? M pral nan lekòl ou a, m ap mande teacher an, èske m ka wè nyès mwen pou m kapab fè videyo ansanm avèk li, paske m te pwomèt ou, m ap fè yon bèl videyo, mwen menm avèk nyès mwen pou mwen lage sou YouTube lan. Pou m montre tout zanmi YouTube mwen yo kòman m gen yon nyès ki renmen m anpil. Ok? Alright, I love you so. love you too. Ou konnen Tati renmen w. I love you, Tati Sophie. Bye. That's not true! We trick you! It wasn't a bad prank. It wasn't a good prank. That's a prank! It wasn't a good prank. See? Mami, mami, tati. Mami, mami, nou p ap janm fache. Sorry, honey. That's a good prank, guys. I'm sorry, guys. M fè nyès mwen kriye. Li fè m kriye tou, wi. Ok. Say hi, say hi. Viti, Viti, Viti. Viti, montre jan w ap kriye nan kamera. Oh my God. Mezanmi, nyès sa se yon nyès ki renmen m amò, guys, ki renmen m anpil. Oh, gade kòman li ap kriye. And that's real. Nou wè kòmsi la tears yo, sa, se bagay ki, e pa fake, pa gen fo la, ok? Mezanmi, m kriye tou, wi. Oh, bye, guys. Don't post it. Don't post it. She said don't post it, please. Ok, guys, n ap kòmante anba la, anba videyo a. E si nou dakò ke nou wè m fè, Stop crying, honey. Mwen fè nyès mwen kriye. Sa fè m mal, paske lè l ap kriye, l fè m kriye tou. Li fè m kriye paske mwen renmen l anpil. Sa se premye prank mwen fè la sou channel la, guys. Kòmante, epi abòne nan channel la. E Sophie Love ap vini avèk plis prank pou nou, ok? Subscribe. Subscribe. This is my lovely sister. Bye. À la prochaine..